w ki jou m kòmanse konn li, m pa ka di w li. Men tou senpleman m konnen m konn li, se Jezi k fè l. Apre sa, lè m vin arive wè m kòmanse m li nan kreyòl la, epi. Men ki jou ou sonje w kòmanse konn li? M pa sonje jou a. M pa sonje jou a, men m sèlman gade m rete, mwen wè m ap li. E jiskaprezan, pandan m ap pale avè w la, e mwen li pi byen toujou, se lè mwen rete nan konsekrasyon. Se lè m rete, m konekte m avèk Bondye, la prezans de Dye ranpli m, lè m jwenn yon bagay pou m li l, mwen li l pi byen toujou. Tann mwen. Èske w li kreyòl? Mwen li kreyòl a la glwa de Dye. Èske w li fransè? Mwen li fransè a la glwa de Dye. Èske w li espanyòl? Mwen li espanyòl a la glwa de Dye. A la glwa de Dye, mwen li l, se pa mwen k fè l, men se Lespri de Dye k fè l. Sa se Jezikri k fè l pou mwen. M vle fè nou konnen Jezikri, li konn fè gwo bagay nan lavi moun. E mwen menm, Jezikri opere anpil mirak nan mwen. E m sonje, pandan m ap fè levanjil la, aprè Jezikri ap fòme m, pandan m ap li Labib, gen kote m rive, m ap pale ak moun, yo pa janm konnen si m pa al lekòl. Yo pa janm konnen si m pa al lekòl, e lè m di yo m pa t al lekòl, se 8 mwa m te fè lekòl, yo di m se pa vre. Paske parapò avèk jan m ap pale, yo wè ke langaj mwen pa bay kòm yon moun ki pa t al lekòl. Men m ap di w tout sa lòm pa ka fè, Jezikri kapab fè l. E sa k fè, Jezikri merite pou moun pale de li. E menm si yon moun pa ta ka wè grandè Jezikri, mwen menm mwen wè l nan lavi m. E frè Aimé, tande byen. Ki prèv ou ka bay zanmi frè nou yo, sè nou yo ki ta di ou konn li vre? Bon, prèv m kapab ba yo ke m konn li vre, m ta renmen si w gen nimewo telefòn sou YouTube, m panse yo ka kontakte m pèsonèl si yo vle pou yo di m li yon bagay pou yo, paske m pa ta renmen pou yo di se yon montay mwen vin fè ansanm avè w, apre sa m ta renmen ou menm tou ou ka chwazi nenpòt bagay ban m pou li. Bon, mwen menm mwen deside al chèche yon tèks nan Bib la ba w li kounye a. Pa gen pwoblèm, avèk Jezi. Èske m mèt fè sa? Ou mèt fè sa.